Si nou ka gen moun ki gentan prè avè l, y ap di amèn, epi n ap kòmanse. Pawòl Bondye a li, o non de Jezi. Li gen yon tit sou tèt li ki di Domestik k ap tann mèt li. Se pou nou toujou pare ak ponyèt nou tou twouse, lanp nou tou limen, tankou domestik k ap tann mèt yo, tankou domestik k ap tann mèt yo tounen sot nan nòs. Kou l rive, li frape. Yo louvri pòt pou li. L ap bon nèt pou domestik sa yo lè mèt la pa jwenn yo ap dòmi. Sa m ap di nou la a, se vre wi. Mèt la va twouse ponyèt li, l ap fè domestik yo chita sou tab la vin sèvi yo. Wi, l ap bon nèt pou domestik sa yo si l jwenn yo p ap dòmi, kit li tounen vè minwi osinon menm pi ta toujou. Se yon bagay nou tout nou dwe konnen. Mèt kay la te konn kilè vòlè ap vini, li ta veye. Li pa ta kite l kase kay la. Se lapawòl di Senyè. Ankò yon fwa, Bondye beni legliz la. Nou salye tout byeneme nou yo ki la, nou pa di kòm vizitè e vizitèz, men ki lakay yo, e non sèlman ki ateri legliz la kòm la premyè fwa jodi a. E nou kontinye pou nou di mèsi avèk sèvant nou ke vrèman ki te patisipe nan yon maryaj. Maryaj sa se te lè a la ke li t ap fèt e li te pa bò isit e ki t ale e ki retounen e ki pa engra anvè de Bondye men ki chonje e li pase lakay la pou l te kapab adore avèk nou. E ke nou mande ke benediksyon syèl la kapab ouvri e jete gras sou tout moun yo ki vini e maten an, ki t ap adore avèk nou, e nou tout tou ki abitye vini pou la glwa de Dye. Amèn. Men byeneme, nou sot li ke lè a gentan fini deja e nou p ap fè anpil reta. Nou jwenn ke nan liv ke nou sot li an ki pale nou de domestik k ap tann mèt li. Domestik k ap tann mèt li. Nou renmen di yon bagay ke nou pa renmen di yon bagay ke yon moun tande pou nou pa pran non moun nan pou nou mete l, paske si moun nan te gentan di l ou pral di l, sa vin pase kòm yon moun k ap di sa moun di deja. Wi, ou kapab repete sa yon moun di, men di ou tande entèl te di tèl bagay. Tèlkòm ou kapab di e evanjelis Telò te di tèl bagay, tèl bagay. Men ou pa pran levanjil Telò a ou fè levanjil pa w, lapè Bondye avè w. Paske pandan w ap di l la, yo gentan tande l, yo gentan abitye avè l. Men lè w di konsa, entèl te di tèl bagay, sa vle di ou fin avèk yon parantèz, ou kapab antre kote ou menm ou dwe antre a. Sa m vle di pa la? Nou sonje predikatè Louis te di mesaj legliz la se pandan nou te nan konstriksyon lakay mwen an epi nou t ap pataje. Li te di konsa ke lè yon predikatè li yon tèks o yon chapit, se pa sa l li an ke moun yo tande deja, ke moun yo pral tann, men se sa k gen anndan l lan ou sa w ap vin avè l la. Lapè Bondye avè w. Se sa ke w ap vin ou sa k gen deryè sa ke w li a. Donk sa nou vle di pa la, e kèske vle di yon domestik tout moun gentan konnen? E nou jwenn nan etid pastè Maris t ap fè pale de etid la, pa gen yon bagay ke Jezi pral esplike pou l pa fè yon bagay literal. E se sa fè m ap toujou di, nenpòt kretyen ki pa obsève. choz literal yo, l ap trè difisil pou w ateri sa k rele espirityèlman yon choz ki anndan l. Poutèt kisa? Paske baz levanjil la, li vini avèk anpil bagay literal. Anpil bagay literal. E se trè malere, e se sa k fè ke w ap gade, pifò w ap gade nan Mak, nan yon sèl Mak chapitre 10, n ap gade li gen kat mesaj ladan l kote Jezi sèlman ap pale an parabòl. Gen kote lè l rive parabòl yo se pou l kapab di w kisa, men parabòl yo, lè l ap pale parabòl, li pran vantilatè a men se pou l kapab antre nan van. Lapè Bondye avè w. Paske vantilatè a se youn. Sa k ap vire a se yon lòt, men friz l ap bay la se yon lòt bagay. Lapè Bondye avè w. Vle di m kapab pran kò vantilatè a epi mwen menm pou m rive nan van an. Paske ou ka gen yon èkondisyonè la ou mete l la, men mezi tan ou pa plenn de li, epi sa k anndan l lan li p ap ba ou l. Lapè Bondye avè w. E se sa k fè ke li pran domestik k ap tann mèt li. Ki yon domestik? Nou ta pran moun k ap travay, pa vre? Yon moun k ap travay lakay yon madam, yon moun k ap travay nan yon konstriksyon, yon moun k ap travay nan yon makèt, nan yon tenda, o kèlkeswa kote w ap travay la. Si mikwo sa ta ban m ti pwoblèm, ban mwen youn avèk kòd, silvouplè. E nou jwenn ke li di konsa ke se pou nou toujou pare ak ponyèt nou tou twouse. Toujou pare ak ponyèt nou tou twouse. Poutèt kisa pou pare avèk ponyèt nou tou twouse? Lè l ap pale de domestik, se paske domestik la se yon choz materyèl etanke imen nou ye ki ipokrit anpil. Lapè Bondye avè w. Ki vrèman ipokrit. E si m ta di ipokrit tou, m ap di ki pa serye. Ki pa twò serye. Kòman m pral di ki pa twò serye lè n ap pale de domestik? Gen domestik ki travay lè mèt li la. Nou pa wè nan konstriksyon yo, pandan enjenyè a la, mayèt la la, ou wè moun nan avèk pèl sa a nan men l, mè byeneme, li swe. Ok. Li swe. Li manyen blòk, li manyen siman, li manyen, li swe, paske enjenyè a la l ap kontwole l. Men imedyatman li ta fè sa, l moute machin li, epi li deplase, w ap wè li parèt epi l ale byen devan, epi pou l wè si l janbe lari an. Lapè Bondye avè w. Epi imedyatman li wè l janbe lari an, l pèdi tè, epi w wè l vin chache yon kote, epi l chita. Si l te nan solèy la, epi l vin chache yon kote, l ap pran yon ti lonbraj kanmenm. Lapè Bondye avè w. La nou vin jwenn ke domestik sa a ou travayè sa a, li ipokrit anpil. Li pa serye. E se sa k fè m chonje m t ap pataje avèk Jack Mègi yon dat nou te vin nan yon tèks konsa. Tout moun ta renmen kilti sa men yo pa genyen l. Men mwen menm nan epòk pa m nan, mwen se moun ki travay lè enjenyè m nan pa la. Mwen travay lè maèt mwen pa la. Men imedyatman maèt la la, m tou prè kounye a pou m fè yon ti chita epi pou m ap fè yon ti dyaloge avèk yon adjidan ki bò kote m nan. Lapè Bondye avè w. M tou prè kounye a pou m rele l pandan l la l ap gade m epi m deplase m al nan kolmad la, m vini byen rilaks mwen, m mache tou dousman paske enjenyè a devan m. Kounye a pandan 5, 10 minit ke m fè, li gentan wè m pa fè anyen. Men kounye a kisa k pral pi mal, se lè pandan l la m ap travay, e gen moun ki obsève moun konsa. Gen moun pandan w la, li gentan mezire pandan ke w la, ki travay ou fè sot la rive nan pòt la, epi lè l ale, l ale. Ou pa wè moun k ap voye, k ap krepiyan. Lè w kite tadyèl sa pou li, l ale, ou moun k ap mete blòk yo. E sa fè daprè lekti an, pou m montre w ke li di konsa ke domestik k ap tann mèt li a dwe twouse ponyèt li, lanp nou tou limen. Nou dwe twouse ponyèt nou, lanp nou tou limen. Pou ki rezon? Twouse ponyèt nou, lanp nou tou limen. Tankou domestik k ap tann mèt li frape. Poutèt ki sa? Mwen t ap gade yon istwa. Gen yon dam k ap jere yon timoun nan yon kay. Epi pandan dam nan ap jere timoun nan nan kay la, lè paran timoun nan soti, e m la, li ba li bibon, li chofe bibon an, piske yo te gentan montre l kòman pou l sèvi, li pa pran bibon an avèk dwèt li, paske nou konnen gen bibon, li gen bagay menm pou rale tèt totin bibon an, dekwa pou men w pa pran mikwòb ladan l, on fason pou prepare manje timoun nan, li chouchoute l, li pote l sou do l. Imedyatman manman timoun nan fè fouk mè byeneme, li soti. Ou konnen sa l fè? Li voye on ti gason, se konsa m t ap gade istwa. Kounye a, li menm, li voye l al pran dlo met nan yon kivèt pou li, epi l lonje pye l, epi l fè ti nèg la netwaye pye l. Lapè Bondye avè w. Li fè ti nèg la netwaye pye l, wi, domestik la, wi. Epi lè paran timoun nan la, li chouchoute l amò. Epi kounye a la, kisa k pral rive? Pandan mèt kay la fè sa l parèt, li frape pòt la, epi menm kote a, li gentan pran ti nèg la, l tchoupi vire l sou pye l, epi l fè kòmsi se zong li l t ap netwaye. Gade jan, gade jan. La m rete toujou nan yon tèks literal la. Lapè Bondye avè w. Petèt nan 5 minit ke nou rete toujou, nou ka fè konklizyon pou n antre espirityèlman kote n pral avè w. Li gentan pran l, li fè kòmsi pye l t ap lave. Sa pye l bon. Men kote w pral pran l pou montre w tou mati kretyen an pa fon. Ki pye ti nèg la te gen ladan l pou w kon oblije gen yon graj nan men w ap foubi pye l? Amen. Epi kounye a, lè manman an parèt, epi li etone, sa pye timoun nan genyen pou l oblije gen chè mòt, epi gen graj, ou kwè se pye l ki t ap netwaye, lapè Bondye avè w. Epi li gade, li fè yon kout je anndan. Li fè yon kout je anndan. Epi li pa di anyen. Paske gen moun ki pa renmen doute kwak moun nan nan lemonn li pa renmen doute. On lòt fwa ankò li soti. Men ki sa l fè? Men byeneme, medam yo k ap travay kay madam yo, veye sou nou. M toujou rete la nan tèks literal la. Sa l fè? A la dènyè moman, lè l ap soti, li pran yon tablèt, epi li konekte l avèk kamera, epi l al chache yon kote, li anbiske l. Lapè Bondye avè w. Apre l fini l anbiske l, epi li kite l regleman prensip pou ti pitit la, epi li soti li fèmen pòt li, li monte machin li, l ale, imedyatman l monte machin nan, l ale, l pa wè l ankò, li te gentan chita sou chèz li, kounye a pou l rele pitit la, al pran dlo pot bon mwen nan frijidè a, epi byen kwaze konsa. Ay domestik la wi. Li voye pitit la al pran dlo bon mwen nan frijidè a. On ti moman l al pran dlo, li di konsa ke al pran mòp la pot bon mwen. Li fè ti pitit la travay kou yon bèf. Kounye a la yo ap gade. Epi lè yo parèt wè ti nèg la swe. Men sa k gen, lè yo gade nan bèso l, nan jwèt li, pa t gen balon k t ap jwe, pa t gen anyen menm ditou. Oke, ale. Li poze kesyon, ki sa k te pase avèk. Non, l t ap jwe, l t ap woule atè a, li di anben pa gen pwoblèm. Men a lè l ale, li wè tout videyo sa k ap pase a. Lapè Bondye avè w. Sa se lòm nan, wi, k ap fè sa. Sa se lòm nan ki gen tout estrateji sa. Kounye a, pandan lè m pral fini, pou m kapab antre avè w, kounye a, ki kote m vle rive avè w? Èske kretyen ka viv nan yon sistèm konsa? Legliz la, avè m n ap pale. Kretyen dwe viv tou prepare. Paske w pa konnen Mèt la k ap parèt la se Jezi de Nazarèt. Kilè l ap parèt? Kiyès ki konnen? Èske l ap vin aswè a? Èske l ap vin demen? Èske l ap vin aprè demen? Kisa l di? Twouse, kite ponyèt nou tou twouse, epi kite lanp nou tou limen. Paske nou pa konn kilè l ap frape pòt la. Se pa lè l frape pòt la, epi pou w te gentan pral pran soulye w anba kabann nan. Se pa lè l frape pòt la pou w te gentan pral pran valiz ou. Mèt sa pa pran sa nan men w. Kretyen an sèlman rete sou sa k fè tèt li plezi. Men sa k bon pou vi espirityèl li, li pap fè l. Li toujou anreta. Valiz li toujou pa t ranje, paspò l te toujou pa t la, rad li te toujou pa t pase, paske vwayaj li ta dwe prepare pou li a, ki se vwayaj syèl la, se li l toujou anreta ladan l, men vwayaj literal la, li toujou prè pou l fè l. Bondye avè w. Li toujou prè pou l fè l. M poko janm konnen. Se trè malere, mes bien-aimés, pou w al nan yon èpòt epi pou w jwenn yon moun k ap vwayaje ki pa ka dòmi. Moun w ap fasil jwenn ki sou standby yo, se moun ki te fè pri ti biyè yo an reta. Li mande l twò ta. Plis ke yo di m ap achte l pou ou, men avyon an gentan plen, men nou mèt vini, si ta gen youn ke ta gen yon ti pwoblèm teknik de viza ou kèlkonk sa l ye a, sou standby w ap jwenn moun sa a la, ebyen yo pase l ladan l. Men vrè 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 moun k ap vwayaje a, si l ap vwayaje a 3 zè depi a vè 11 è li di w mennen l èpòt la. Lapè Bondye avè w. Leve frè Deril pou mwen, fè yon ti frape l nan do. Vin pran yon ti dlo ba li pou mwen sè Camille. Vin pran nan dlo m nan ba li. Nou konnen depi m ap pale fò m gade tout moun nan je e fò nou gade m nan je. Lapè Bondye avè w. An nou di alelouya glwa. An nou di alelouya glwa. Pandan w ap gade nan dènyè minit sa a, W ap jwenn moun nan gentan rive paske li pa pèdi vwayaj li. Poutèt kisa kretyen jodi an, yo fè tout sa ke yo genyen pou yo fè pandan se moun k ap prepare pou yon vwayaj ki se pa yon avyon ki menm jan avèk avyon sa ki desann egzakteman nan Las Americas oubyen ki desann lòt bò a la Hoyo Hondo oubyen k al Punta Cana. Se yon avyon k ap desann ou pa konn ki kote l ap parèt. Avyon sa, ou pa konnen si se ton pral dwate, epi avyon an vole nan mè a, ou tou mouri la, ou pa konnen si se sou moto a, li frape sou yon poto limyè, ou pa konnen ki kote si se nan kay la, si se etan n ap pale a, avyon an desann li frape w pou w tonbe, ou ale. Poutèt kisa se sa sèlman nou kite kòm ladenyè. Lapè Bondye avè w. Poutèt kisa? Men li di konsa ke. Kite lanp nou tou limen. Li gon, an nou pran sa toujou, te m ale sou ti ka literal. Gen yon pakèt manman neglijans. E m te kapab di papa neglijans tou. Ou pa ka gen timoun w ap dòmi nan kay ansanm avè l. Epi pou w pa chache met yon alimèt pre l, mè byeneme. Lapè Bondye avè w. M la literalman toujou pa vre frè m? Si w se manman ou gen timoun ou paka leve ou tande yon bagay tonbe timoun nan ap rele pou w ba l yon ti dlo pou w fè yon lèt ou pa konn kot alimèt ye ou neglije l fòk yon alimèt la imedyatman pat gen kouran ebyen ou tande yon rèl ou annik pase men kote pou w pran alimèt la epi w pase w limen lanp lan. Amen ou pase ou limen lanp lan paske se manman w ye si w pral kouche timoun nan ap pran lèd se pa lè w leve pou w pral chache pou w ap mande kot ti kiyè a kot lèd la ou dwe prepare l anvan w dòmi prepare tout bagay anvan w dòmi paske lè w dòmi a lè w pral reveye a se yon lòt bagay li ye kretyen pa dwe Prepare pou bagay materyèl, men prepare pou Kris k ap vin dèyè w legliz la. Prepare pou Kris k ap vin dèyè w. Paske lè Kris ap vin dèyè, li pa bezwen malèt pou w prepare. Li pa bezwen bèl soulye, li pa bezwen bèl kostim. Se pandan w ap mache al pase poli pou l al fè w non. Bon, si w pa prepare la, kote w prale? E sa k fè l di kite lanp ou limen, mè byeneme. Kite lanp ou limen. Kite ponyèt ou tou twouse, paske yon kretyen se yon sòlda nan gè li ye. E sa fè ke kretyen an pa dwe twouble avèk nenpòt bagay moun fè. Gen bagay pou moun fè w pou w rete dyanm, pou w di m pa ap enève pou sa, paske w pa konn kilè Bondye ap pase la, epi se pandan w enève a yon jou tou ale, ou echwe pou lanfè. Paske se yon sòlda ou ye, fò w met tèt ou sou zepòl ou, paske se kretyen w ye, ou pa dwe kite bagay sa yo rive w. Li di konsa ke lè l frape pòt la, yo louvri pòt pou li. L ap bon nèt pou domestik sa yo lè mèt la p ap jwenn yo ap dòmi. Lapè Bondye avè w. L ap bon pou domestik sa yo Lè mèt la pap jwenn li ap dòmi ki se legliz la legliz pa dwe ap dòmi toujou legliz ta dwe reveye legliz lè w korije l ou di l reveye li di w konsa se nan mikwo w ap pale lè w di legliz la pa mete fo cheve fo cheve pa al devan satan ledyab li pa pral dèyè kris yo di w se pren w ap tire sou. Lapè Bondye avè w. Si legliz ap tann Kris. Ey, gon bagay m pral di la ki monte sou kè m ki fò. Men met li pran si l la. Si se legliz ou ye, depi w gen madanm marye, mouche marye yon moun nan men w, lage l. Si w legliz w ap pran sentsèn, madanm marye, mouche marye yon moun nan men w, ou legliz, kote w prale? Lage l, se pa pou w li ye, vòlè, vòlè kriminèl. E se pwoblèm sa a legliz de Dye primitif genyen. E se sa k fè w wè la a li pa konn tabènak, e w wè jiskisi nenpòt timoun li plen. Paske levanjil sa yo gen pwoblèm avè l, lè yo tande l yo goumen. E mwen menm m ap di konsa, o non de Jezi de Nazarèt, mezi ti kras tan m fè la, pa mezi tan ap avanse, Kris prèt pou vini, levanjil la ap di, medam, medam, mesye. Levanjil la ap di, fò n mache a prensip la. Si legliz la gen yon prensip, li di dam kouvri tèt, se dam kouvri tèt. Si legliz la gen yon prensip, li di konsa ke jenès ki batize, ou te mèt te jenès, mare tèt ou, mare tèt. Depi ou pa mare tèt ou nan dezobeyisans. Aprè m t ap pale sa avèk yon byeneme, yon pitit fi m di cheri m nan, Apa kote mouchwa w? Li di pastè, frè m cheri, Labib di, li la l ap tande m wi, sa e ti dyalòg, men m te di si l pa fè sa m ap di sa nan mikwo a, lapè Bondye avè w. Amèn! Ou konnen m pa ipokrit pou m ap distan yon moun avan m pale, men Bondye fè w pa konn ki moun tou. Li di, Pa m cheri, frè m cheri, sa k fè m pa met mouchwa? Kwak m gen mouchwa wi, men Labib di konsa, se dam ki pou mete paske lè dam nan mare tèt li, li mare l pou mari l. Lè l kouvri tèt li, li kouvri l pou mari l. Enben, si dam nan kouvri tèt li pou mari l, jenès la menm se sèl Bondye l genyen, li poko gen mari. Enben, kouvri tèt ou pou Bondye. Kouvri l pou Bondye. Lapè Bondye avè w. Kouvri l pou Bondye. Si dam nan dekouvri tèt li, li dezobeyi mari l, sa se yon lòt pè de manch. Lè m rive lakay la, m a di, poutèt kisa w te dekouvri tèt ou? Se mwen w te respekte, men si jenès la e pou Kris li ye, poutèt kisa? Men kouvri tèt ou pou Kris. La ou pa kouvri l pou mwen, men kouvri l pou Kris. Paske Kris pi fò toujou ke nou menm, mesye marye yo, pa vre, mè byeneme? Enben, kouvri l pou Kris. E m ap tou pwofite di sa, m pa gen pwoblèm avè jenès ki poko batize yo. E okontrè, si ta gen yon jenès 14, 15 zan, menm lè l poko batize, prensip legliz la, se mare tèt li, li dwe met yon bagay sou tèt li. Paske se yon prensip li ye pou levanjil o pou legliz la. Li pa bezwen te batize. Alevwa m pa dire tou yon moun ki batize, yon manm legliz. Depi w manm legliz, ou gen yon responsablite anvè de tanp lan, anvè de travay la. Lapè Bondye avè w. Nou pa ka rete ap dòmi. Poutèt kisa? Se sa l di la, Byennere pou domestik sa yo, pandan l frape pòt la, epi li jwenn li, li pa t ap dòmi. E li di ankò, Sa m ap di nou la a, epi l peze sou li. Peze sou li. Sa m ap di nou la a, l ap, se vre wi, mèt la va twouse ponyèt li. L va twouse ponyèt li, l ap fè domestik yo chita sou tab la, vin sèvi yo. Wi, L ap bonè pou domestik sa yo si l jwenn yo p ap dòmi. Lapè Bondye avè w. Ou tande? Alò, ou wè bagay la, bagay la, li pa pou mwen, li pa pou ou. Pase nou tout la a, pa bliye, chak moun la gon grenn zanno lakay ou fè l. Amèn. Kounye a, Kris la parèt lakay mwen, li jwenn madanm mwen ap dòmi, li te tande pawòl sa l pa dwe dòmi, bagay ki gade l. Lapè Bondye avè w. M la frè Louis. Frè Louis, li pa tande? Kòman moun dòmi? Kretyen pap dòmi. dòmi, se kretyen k pa nan joure. Kretyen k p ap dòmi, se kretyen k p ap pale moun mal. Kretyen k p ap dòmi, se kretyen k p ap kritike moun. Kretyen k p ap dòmi, se kretyen k pa nan ipokrizi. Se kretyen ki di, pa fo cheve, pa fo cheve. Se kretyen jodi an, menm jan m p ap lonmen lòt legliz yo, paske m gen yon liv m ap etidye di w lè w sou chè, ou pa ka ap kritike lòt legliz. Lapè Bondye avè w. E se sa w jwenn Kris di, Mwen m pa vin pou larelijyon, mwen vin pou moun k ap fè volonte m. M pa pral di legliz entèl, m pa pral di l, paske liv la di m non. Men sa m vle di w pa la, si w wè yon moun ap mete yon zanno l di w li pral legliz, li met fa, li makiye, li pral legliz, se bagay ki gade w menm si w gen yon prensip ki di w non, pa fè l. Pa fè l. Alò sa k fè m p ap di konsa ke si lakay mwen vle fè l, l ap vin legliz la, m ap vini tou, paske Kris ban m yon ti dwa, li di m se chèf mezon an. Amen. Kounye a, si madanm mwen ta pran yon estil konsa, m ap di, ki kote w pral la? Se swa ou retire mas la k nan figi w la. Lapè Bondye avè w. Se swa ou retire mas la, paske medam yo, eskize m wi dam yo, depi yon moun makiye, se yon mas li met nan figi l wi. A m pa konn si nou pa t konn sa, lè m fini, paske menm m pral gen 35, depi w makiye, gade wè, te m wè kiyès ki ta pral la ki pi nwè nan mitan an la, te m wè frè Sene avè frè Dani, mwen m gen yon ti koulè wouj toujou. Lapè Bondye avè w. Mwen menm di frè Nidjo pa twò bon tou non. Te m pran w akonpanye m. Lapè Bondye avè w. Ou wè koulè nou genyen an, bèl koulè blak sa, imedyatman ou pran yon bon makiyaj frè m, ki menm koulè avè chemiz ou wè Jack Maggie genyen an, ki yon ti jan baze sou wouj grena. Epi ou pran yon ti poud, kòm m te kapab di sa, ou pase sou li. Gade yon bèl koulè. E sa fè mesye yo pa, kwak nou nan anndan legliz sa pap rive nou, pa pale avè fanm anba limyè tande. Lapè Bondye avè w. Lè yo leve nan maten yo lave figi yo lèd pase Bonifas. Lapè Bondye avè w. Pran yo nan klète. Epi pase men, si w gen bon amitye, pase men nan figi l pou wè sa k ap ret nan zong ou. Si se kras natirèl, pa gen pwoblèm, l ap benyen. Lapè Bondye avè w. Kretyen k ap tann Kris, k ap tann syèl, pa nan vye estil sa yo. Kretyen k ap tann syèl, li jwenn savon lave, li benyen. Mwen menm, m ap di nou sa, mè byeneme, m pa nan ipokrizi a moun. Wè mwen menm, lakay la gen bon savon k vann 50 goud la, baton. Li gen yon savon vann 100 goud baton. Li gen savon lave baton. Li gen fa baton. M jwenn sa, m pa jwenn anndan, m al nan bouda machin nan m jwenn yon savon likyòl baton. Benyen m ap benyen, lapè Bondye avè w. Pase m senp. Amèn. M senp. M bay tèt mwen abitid senp. M wè gen moun ki mete dezodoran sa, li vann 100 pèso, m pap ka met sa 25 goud la, l ap bonm klou. M pa di sa pa rive, men mwen menm gade m met tout, m met dezodoran fanm, m met pa timoun, m met pa m. E sa k fè lè m ap achte m pa konn mak. M achte tout paske m senp. Lapè Bondye avè w. E sa k fè nenpòt sa m pase pa ka ban m bouton sou kò. M pa t ba l yon abitid, m pa t ba l yon nouriti. Kretyen k ap tann Kris la fò w senp. Fò w abitye a sa w jwenn. Fò w manje sa w jwenn. Kretyen k ap tann Kris, lè w rive lakay la, w jwenn yon lit diri, w jwenn twa ze, pran yon ti lwil, pran yon ti magi, kwit li. Pa achte pou 1000 goud nan kolmad la. Si Kris vini ou p ap gentan peye l. 1000 pèso sa a, 500 pèso ou pran kredi pou w mande a, ou pral nan lanfè, ou p ap gentan peye l. A ou p ap dakò avè m? Ou p ap dakò avè m? Viv avè sa w jwenn. Paske se kretyen nou ye, se syèl n ap tann. M swete ke kenbe legliz la, yo gen pou yo retounen pita. Men byeneme m ap di nou yon pawòl, jèn gason, jèn frè m yo, jenès yo, aranje, pran sentiwon nou, aranje nan senti nou tande. Amèn jenès la, gade m nan je m ap gade nou nan je. Mesye, aranje koze nou. Labib fè nou konnen depi timoun nan gen 10 a 11 an l bon pou lanfè. Mesye pa di se entèl ki te batize l pat batize. E sa k fè ke gen ba gen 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 enskripsyon la pou moun batize. Men se trè malere pou pa gen yon jèn batize bò isi ankò paske yo ipokrit twòp. Lapè Bondye avè w. Yo trèt. Sa yo di w la se pa sa yo ba ou. Sa yo di w y ap fè a e pa li yo fè vre. Yo di w y ap anseve tout bagay. Manti frè m. Yo pa fè l. Ou gen konesans. Ou wè si e pat pa emosyon, m santi m pap di l paske l ka yon emosyon. Ou wè si e pat emosyon, nou pa t ap bay 3 mwa ankò. Nou t ap bay plis paske genlè se mi yo pa mi. Lapè Bondye avè w. Men an efè, nou kite sa konsa paske yo sòti nan lekòl dominikal la. Bon bouch ap pale men move zòrèy ap tande. Apot Pòl pa t fokis sou bagay sa yo pou l pa t bloke kous levanjil li. Men l te pale, depi l tande nan zòrèy yon moun, li vle pran l pran. Lapè Bondye avè w. E se sa k fè lè yo ta vin rive nan konklizyon, li di, Mesye, men kòman l ye, e m ba nou vèsè biblik yo. Mwen menm ou wè k pa t reklame l, ki pa t fokis sou li a, m di nou poutèt kisa wi, men si nou ta jwenn yon moun ki ta vle reklame l, pa kenbe tèt avè l. Paske li ta vle reklame l, pa kenbe tèt avè l. M pa gen pwoblèm yon moun ki pa tande, k ap dòmi, men yon moun ki se kretyen, mwen di w pa dòmi. Depi w dòmi, y ap jwenn ou nan mitan somèy la. E depi Jezi pase, li pa jwenn ou reveye pou l pran w l al avè l, lè Satan pase, l ap leve w tou w ap dòmi an, lè je w ouvri, w ap wè w nan pak kochon an. Hello! W ap jwenn ou nan pak kochon an. W ap jwenn ou la. Nou gen yon tèm k ap preche bò isi a de enfant prodige. Ou tande? Ki te mande byen l, l ale. E lè l rive, l gaspiye tout byen l. E lè l vle retounen lakay papa l ankò, l al mande travay. Yo di l, gon sitwayen lòt bò a ki gen kèlke choz. Ale, al travay. Men lè l rive, premyè bagay yo entèdi, se sou manje kochon an. Yo entèdi l la. Poutèt kisa? Kisa l vin rale? Paske mèt levanjil la, ki se Kris menm, li wè gen anpil moun ki sanwont toujou nan levanjil. Si l kite anfan manje manje kochon, li p ap vini lè l vini an. Lapè Bondye avè w. Li di menm manje a, pa kite l manje. Epi la, li repanti. Gade pou w wè si w ap dòmi. E sa k ap fè w ap dòmi an, ou wè l. Li pa nan rad ou mete a, men l anndan kè w, tande. On moun k ap dòmi, ki adore ansanm avè w la, k al ansanm avè w, pandan ou tande la, ou pa byen avè l, w ap dòmi depi Kris pase nan lanfè w prale. Nenpòt frè k te bò kote w la, nenpòt sè k te bò kote w la, chache de mwayen viv avè l byen, dekwa pou w kapab kraze tout sa ki mal yo, epi pou w devni yon bon kretyen k p ap dòmi. Paske depi w ap dòmi, ou p ap tande lè pòt la frape. Lapè Bondye avè w. E moun sa k ap vini an, frè Sene, lè l frape pòt la, lè l antre, men si se moun k ap dòmi an, li pa, ou wè gen moun lè w ap dòmi, li pase, li ba w, li frape w, li di w ap ale, li reveye w, men sa p ap reveye w konsa. Spirityèlman fò je w te klè. M pa di w dòmi literal, men espirityèlman fò je w klè. Evite ti pil gwo pil. Wè moun nan ap pale moun mal, w al lakay li, li ba ou manje, li ba ou pen, li prete w 1000 pèso, li vle monte sou sè Meriles, ou mèt di mè byeneme, m ale. E si l posib m ka pa vin lakay ou ankò. Si l posib m ka pa vin lakay ou, paske w wè tras yon tras lanfè pou ou. Paske se frè w, se sè w li ye. Si m avè Jack Nègui, m avè Jack Jonas, m avè Jack Frantz, m wè evanjelis la vini pou l di m yon bagay de djak yo, m wè se mal li vle pale avè w, plis ke djak yo ap pouri nan figi l li pa di l, m ap di evanjelis la ou ipokrit. Ebyen si w pa di djak la sa, chak pwogram yo ban m yon sou pwogram m ap efase non. Paske ipokrizi fèt pou l sispann anndan legliz, dekwa pou je nou kapab klè espirityèlman, dekwa lè Mèt la vini pou nou di wi, epi pou l frape, epi pou l di vini, chita la, epi pou l parèt pou l sèvi moun ki pa t ap dòmi yo. Lapè Bondye avè w. Ou menm k ap dòmi, m pa konn sa k ap fè w ap dòmi maten an, reveye. Lajenès, reveye, tande! Lajenès, reveye. Lajenès, reveye, tande! Reveye. Reveye. Telefòn ou an l ap fè w ap dòmi, tande. Telefòn ou an. ap fè w ap dòmi. M gon bagay m pral pataje la trè byento. Men si se jenès fò yo tout ban m kle sou telefòn. A bon te m kite levanjil sa m ale lè a fini. Men si se jenès, men si se moun m konnen ke w ti jan pa twò serye, menm a madanm li fò l pran kle telefòn. Nenpòt lè m antre sou li. M ap antre sou li. Paske se jenès ou ye w ap pran, w ap pran sentsèn la, pa vre? Ebyen fò bagay yo klè, lapè Bondye avè w. Si w t ap dòmi, reveye. Paske moun k ap reveye, se li yo ap sèvi. Ke Bondye beni w. Mwen tande son twonpèt yo, nan syèl gran jou jijman. Kanpe sou pye w, kanpe sou pye w, kanpe sou pye w. Nasyon yo rasanble pou yo jije devan twòn. Poko konn chan an non. Kot kè adorasyon an? Leve chan an.